Bonswa, bonswa tout moun, se avoka Orlandy Joseph Adolphe epi byen vit m ta renmen tout moun konnen, moun ki kitan vizite ofis la, biwo a, konnen ke se pa imigrasyon sèlman ofis la okipe. Nou fè sa yo rele personal injury, sa vle di si ke nenpòt moun fè yon aksidan isit Ozetazini epi w pran domaj nan aksidan sa a, mwen menm kòm avoka w, mwen ka dedomaje w. Sa vle di met lajan nan pòch ou pou soufrans ou, a doulè w, epi ede rès bil medikal ou peye si w pèdi tan nan travay pou nou jwenn tout kòb sa yo. Mwen se yon avoka personal injury epi m genyen plis ke 10 an esperyans nan domèn sa. So, anpil moun pa konn sa, so m te vle tout moun konnen sa biwo a fè. So, nou fè imigrasyon nimewo 1 epi nou fè personal injury nimewo 1. Wi, nou nimewo 1 nan toulède. So, ankò yon fwa, m te vle fè nou konnen, fè zanmi nou konnen si ke yo pa konnen. Ankò yon fwa, se avoka Orlandy Joseph Adolphe. Pase yon bòn sware. Ciao.